Alelouya. M pa konnen nan moman kisa ke w ap travèse. M pa konnen nan moman kisa k ap boulvèse lavi w. M pa konnen nan moman kisa k ap toumante w, ki anpeche w gen yon lespri anpè, ki anpeche w gen yon nanm ki ranpli ak jwa ladan l. M pa konnen. E kèlkeswa sa w ta resanti, e m vin di w maten an, fè Bondye konfyans. E m vin di w maten an kote ke w pral pwononse pawòl sa yo, ou pral pran otorite w, ranmase fòs ou nan minit sa a. Van dekourajman l ap vante. Van abandone a l ap vante. Men Letènèl è vivan. Letènèl è toupwisan. Le gran venkè. Le resisite dè mò. Letwal briyan di maten è vivan, asavwa Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa tristès ke w santi k anvayi w, kèlkeswa nivo depresyon an, enkyetid la, ansyete a k vin anvayi nanm ou, vin pran kontwòl lespri w, vin pran kontwòl kè w, fè l ap palpite, bat san rete. Men mwen vin pote yon grenn konprime pou ou. Yon grenn konprime. Se li ka geri tout doulè, kèlkeswa tip de maladi a, fizik ou espirityèl, li ka geri l. Konfyans nan Bondye. Yo pral pwoklame e deklare pawòl sa yo. Yo pral delimite kèlkeswa fòs ki vle vin fè fòs ak ou. Tout espri de twoub pou vin akapare lavi w. Ou pral mande Bondye lavi a vin an èd a ou menm. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Rien n'est impossible à lui-même. Rien n'est difficile à lui-même. Tout est possible à lui-même. Tout est facile à lui-même. Atansyon enpòtan pou mwen la. Ekout ou enpòtan pou mwen la. Kè w louvri sa kounya. Pou pral deklare pawòl sa yo sou lavi w, sou avni w, sou fanmi w, sou legliz ou, sou peyi w. Pawòl Bondye di, lè tout bagay tèt anba, menm jis la pa ka fè anyen. Se pou antouraj ou kouwone de pè, non de pè. Se pou tout ankouraj ou kouwone de jwa, non de tristès. Paske Letènèl è vivan. Letènèl è vivan. Ranmase fòs ou nan minit sa. Ranmase fòs ou. Ranmase fòs ou. W ap repete pawòl sa yo. W ap repete yo. Chak sa w fin di, w ap tounen di amèn, alelouya. Pou w rantre nan yon lòt fraz. Amèn. Amèn, alelouya. Mwen se yon boukan dife. ki sòti nan Bondye. Anyen pa ka fè m pè. Anyen mal pa ka rive m. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn alelouya. Mwen se eritye gras Bondye. Anyen pa ka bloke m. Anyen pa ka anpeche m rantre nan destine m. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn alelouya. Mwen se zafè Bondye, yon enstriman itil pou Bondye. Kèlkeswa moun ki atake m, ki mete ak Satan pou boulvèse lavi m, mwen detwone yo, mwen delimite yo, mwen dezaktive yo, tout rèv yo, tout planifikasyon yo, tout lojik yo ki te planifye kont lavi m, kont fanmi m, mwen deklare o non de Nazarèt, yo nil, yo inaktif o non de Jezikri de Nazarèt sou lavi m. Amèn alelouya mwen dwòl, mwen entouchab, mwen envensib, mwen envizib nan mond fizik, nan mond envizib, o non Dezikri de Nazarèt, mwen difisil, o non de Jezikri de Nazarèt, sa Bondye ye, se sa mwen ye, kanta pou avanse, m ap avanse, nan non Jezikri de Nazarèt. Kanta pou reyisi, m ap reyisi nan non Jezikri de Nazarèt. Mwen kwè l, lavi m konfese l, kit li te demon rasyal, rejyonal, sektoryèl, nasyonal, entènasyonal, kèlkeswa demon an, non li pote a, nan lye selès, dans le firmament. Mwen rele yo an jijman pou m fè yo konnen si yè yo te gen pouvwa, yo te gen aksè sou bezwen mwen, sou finans mwen, sou byen mwen, sou fanmi mwen. Mwen delimite yo. Mwen fè yon nouvo kontra avèk Kris. Amèn, alelouya. Bondye m nan gran, Bondye m nan bon, li pa rebitan. Bondye m nan anwo, rasin mwen anwo. Kounye a, tout sa dyab te konplote, te konn pote ban m manje nan dòmi, mwen vomi yo pa lafwa, o non de Jezikri de Nazarèt. Jèm de maladi, espri de maladi, maladi espedye, nyam deklare yo nil, yo inaktif sou vi m, sou nanm mwen, sou lavi mwen, sou fanmi mwen, sou pitit mwen, sou mari mwen, sou madanm mwen, sou fanmi m, fwaye mwen, o non de Jezikri de Nazarèt. Kounye a menm, tout bag mwen te resevwa nan dòmi kou nan je klè, tout alyans mwen te fè ak demon ki pou mare fiti mwen, pou anpeche m marye, pou anpeche m gon fwaye, pou anpeche m gen madanm, pou anpeche m gen pitit, pou anpeche m gen mari. Mwen brize tout alyans sa yo mwen te fè konsyaman, enkonsyaman ak demon yo, o non de Jezikri de Nazarèt. Mwen debatize tout mouchwa, kèlkeswa koulè mouchwa dyab la te ban mwen, fè m kwè lavi m pwoteje. Kounye a, mwen brile yo, mwen redwi yo an sann e pousyè, o non de Jezikri de Nazarèt. Amèn, alelouya. Mwen kwè l, lavi m chanje. Mwen kwè l, lavi m pwoteje. Mwen kwè l, m ap rive pi wo, pi lwen avèk Jezi, le krisifye de Gòlgota. Amèn, alelouya. Si ayè, demon yo, ou te gen dwa sou mwen, ou te konn fè sa w vle, jodi a, avèk Jezikri, mwen brize kontra sa yo, mwen fè yon nouvo kontra avèk Kris. Ou pa gen dwa ankò sou lavi m, ou pa gen aksè ankò sou nanm mwen, sou bezwen mwen, sou finans mwen, o non de Jezikri. Pa lafwa, mwen sezi tout sa dyab te vòlè pou mwen. Pou mwen depwograme tout aksè demon nan lye selès ak tout akolit li yo ki te gen aksè sou byen mwen, sou finans mwen, sou kò mwen. Mwen detwone yo, mwen dezaktive yo, mwen delimite yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen se yon eritye gras Bondye. Avèk Jezi m ap avanse. Amèn. Amèn.